èske moun ki pral genyen viza elektwonik peyi Brezil yo ki te patisipe nan pwogram ou la, èske y ap kapab pase pa Panama pou yo vini Brezil? Ou pa bezwen okenn viza touris ni viza tranzit pou pase Panama pou w ale nan yon lòt peyi. Rete branche, m ap vini ak plis esplikasyon. Si w bezwen swiv kou lang pòtigè an prezansyèl e an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen fè tikè pou rantre Ayiti osinon pou rantre Brezil, kontakte Transformatis nan 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89. Jou 25 out 2025 lan, Panama sòti yon nòt pou li di ke Ayisyen pa bezwen genyen yon viza tranzit pou li pase Panama pou li ale nan yon lòt peyi. Sa vle di kisa? Si w bezwen achte tikè Ayiti pou Panama, e de Panama pou nenpòt lòt peyi, ekri oubyen rele nou kounya a, w ap jwenn rabè sou tout tikè w achte. Pa bliye ke Panama se youn nan peyi ki fè anpil koneksyon avèk divès lòt peyi nan mond lan. Sa vle di Panama se yon sant kote ou kapab pran plizyè avyon pou ale nan plizyè lòt peyi. Erezman, kounya la, pandan pandemi, yo te kanpe sa, men yo reprann jou 25 out lan, yo sòti yon nòt pou yo di ke Ayisyen kapab fè tranzit Panama san yo pa bezwen genyen okenn viza. Sa retire yon gwo chaj sou Ayisyen, paske nou kapab vwayaje pi fasil kounya. Mezanmi, fòk nou fè atansyon. Sa pa vle di ke lè w rive Panama, ou kapab rete Panama. Sinon, y ap voye w retounen nan peyi w si w pa gen viza. Men si ou prale nan yon lòt peyi, ou kapab pase pa Panama. Sa vle di ou fè eskal. Nòt Panama sòti a, se yon gwo gwo nouvèl pou anpil Ayisyen. Pou mwen menm tou, ke si m bezwen sòti Brezil pou m ale Ayiti, li ka pi fasil pou mwen. Si w gen difikilte pou achte biyè davyon pou nenpòt lòt peyi an, ou kapab ekri Transformatis, n ap jere sa pou ou. W ap di ki dat, ki jou w bezwen vwayaje, epi n ap chèche biyè davyon ki pi bon pri a pou ou. Kounya la, èske moun ki pral genyen viza elektwonik peyi Brezil yo ki te patisipe nan pwogram ou la, èske y ap kapab pase pa Panama pou yo vini Brezil? Malerezman, m ap di w non, si w gen viza elektwonik, ou pa ka pase pa Panama pou vin Brezil. Selon Portaria Interministerial lan, nimewo 55, e ki te sòti 12 out 2025 lan, Brezil di konsa ke moun ki genyen viza elektwonik lan, li kapab sèlman pran yon vòl dirèk k ap soti Ayiti pou ale Brezil. Sa vle di si ou ta vle pran vòl pou pase pa Panama, ki ka avantaj pou ou, yo kapab voye w tounen soti Panama pou ale Ayiti ankò. Paske yo p ap kite w tcheke Panama avèk yon viza elektwonik Brezil. Alò, fè anpil atansyon lè viza elektwonik pa w la tonbe pou w achte biyè davyon k ap soti dirèk Ayiti Brezil. E pa bliye kontakte nou pou pran pa w la a pi bon pri. Alò vin di m kisa w ap tann pou w ekri nou kounya pou gen plis enfòmasyon sou koze Panama sa a e nenpòt biyè davyon ou bezwen pou kontakte Transformatis. Nou la pou nou sèvi w. Mèsi, tchaw!